di m fò m pale pou yo. Yo gen anpil anpil tan, yo pa ba yo manje. Se pa aza yo ba yo yon ti manje pa jou, e se vè 4 è de lapremidi, e yo menm batize manje 4 è lan, yon sèl kout kle paske se yon sèl manje yo ba yo pa jou. E ki manje? Yo di yo pa genyen sa n rele ni savon, ni elektrisite, e ni papye ijyenik. E yo te di m fò nou pale pou yo. Jodi an, lè gen moun ki gen kontra avèk Leta pou bay prizonye yo manje, n ap mande kote moun ki responsab oubyen ki gen kontra sèvis nitrisyonèl yo. N ap mande tou founisè ki gen kontra pou ba moun sa yo manje, kote kòb ki nan men yo? Nou ba moun sa yo yon semèn pou yo rezoud pwoblèm sa yo, nou konnen yo. Lòt semèn, n ap site non moun sa yo. Lòt bagay nou te vle pale avèk laprès pa ekri e televize, m kwè l te enpòtan pou m fè yon rapèl, m ap repete l ankò. Jodi an, pitit Desalin yo, avèk jèn yo sitou, jounal an liy yo, moun ki sou rezo sosyo yo, si laboujwazi, pouvwa, sistèm nan pa vle tande larezon, ap gen yon revolisyon ki fèt nan peyi a. Lontan lontan, te gen monopòl kominikasyon. Jodi a, monopòl la tonbe. Tout moun ka pale, tout koze, e tout koze rive kote pou yo rive. M pa t ka kòmanse konferans sa a pou m pa salye nou, jounal an liy yo, jèn ki sou rezo sosyo yo, kad ki sou rezo sosyo yo, moun geto, peyizan ki sou rezo sosyo yo, m pa t ka kòmanse konferans sa a pou m pa salye nou. Lòt medya ki la tou, gwo medya yo, m salye yo. M vle pale avèk nou maten an pou m ban nou yon bilan vizit nou nan Gonayiv. Tout moun konnen dimanch lan nou te Gonayiv, m kwè ki te 8 novanm. Zanmi mwen Miray Jeriko te akote nou. Nou te reponn a yon envitasyon yo te fè pou nou nan kad yon fèt mwason ki te genyen Gonayiv. Nou te ale. Men nou te di nou pa pral fè anndan legliz la sèlman. Nan aprèmidi fò n pale avèk gran piblik nan. Se sa k fè nou t al pran lapawòl douvan gran piblik nan nan Gonayiv. Men m vle enfòme gran piblik nan tou, m retire chapo m pou m salye yo pou kouraj yo, pou detèminasyon yo. Non sèlman te gen lapli, men pou kantite zam tou ki t ap tire. Zam ki t ap tire yo, nou pa endekse moun. E nou te fè yon jan pou n rele lidè nan zòn nan. Mwen menm pèsonèlman, m te rele senatè Latòti. M te di, m pral nan fèt mwason an e m pral pran lapawòl sou plas piblik lan nan Gonayiv e nou ta pral enstale tou yon komisyon Pitit Desalin ki pou travay nan depatman Latibonit lan. Malerezman, se konsa bagay la pase. Men, sa k fè nou kontan, popilasyon an di menm si gen zam, yo p ap fè yon pa, y ap kanpe. Sa s on mesaj ke sistèm nan dwe pran, pouvwa a dwe pran e klas politik yo tou, avèk tout moun ki mèt sistèm yo, fò yo pran leson pou wè pèp la sou goumen, pèp la detèmine tout bon vre pou yo fè yon viktwa. Nan kad sa a, m tou vin pale avèk nou laprès pa ekri e televize sou aktivite 18 novanm. Pèp ayisyen, 18 novanm, nenpòt ki kote nou ye, leve kanpe. 18 novanm sa a, se yon 18 novanm espesyal ki pral pote nou a yon viktwa politik pou n di non a enjerans, pou n di non a tout moun ki pran peyi an otaj yo. E sa k fè, m kwè l te enpòtan pou n di tout moun, 17 oktòb, 17 novanm, eskize m, n ap o Kap Ayisyen, nou pral kòmanse nan wonpwen Sen Mari, n ap fè vil Kap Ayisyen pou n al Vètyè nan pye moniman yo. E pandan tout aprèmidi nan 17 lan, pral gen aktivite politik nan vil Kap Ayisyen. Le 18 ankò, mobilizasyon nan vil Kap Ayisyen. Se yon desizyon pèp Okay la pran, pèp nan Nò a pran pou yo mobilize. Le 17, gen anpil moun, kanmarad nan Lwès lan, ki pral rann yo Okap Ayisyen. E nou di yo felisitasyon, moun Okap ouvè bra yo ap tann yo. Le 18, pral gen yon gwo manifestasyon ki pral fèt nan kapital lan. Avan m pale de manifestasyon sa a, fò m felisite ouvriye yo. Nou felisite etidyan yo, malgre yo frape yo fò. Fò m felisite moun ki nan geto yo. Fò m felisite klas mwayèn nan k ap soufri. Òganizasyon de baz yo, ki yo menm bay konferans. Nou tande konferans lan, ki pran desizyon ki prale dirèk dirèk douvan anbasad amerikèn. Felisitasyon pou nou. M apresye nou pou sa. Paske se nou menm ki pou pouse mouvman an pou pèp ayisyen soti nan sa l ye la jodi a. Nou fyè jodi a. Lefètke se pa lidè politik tradisyonèl ki lanse mouvman devan anbasad la, men se jèn yo, se etidyan yo, se moun yo rele vanipye nan geto yo, nan katye popilè yo. Se yo! Se yo ki pran desizyon sa a. Se moun ki sou rezo sosyo yo ki pran responsablite yo, paske yo konprann sa k ap fèt lan, ki di yo pral manifeste douvan anbasad amerikèn. Tande byen pèp ayisyen, manifestasyon sa a pral gen plizyè tèt. Ap gon pati ki soti Channmas, gen gwoup moun k ap soti nan twazyèm nan, gen moun tou k ap soti nan lòt zòn yo ki pral rejwenn nou sou Channmas, nan plas Papa Desalin, nan twazyèm nan kòm di nou ap gen rasanbleman e nou pral pran Ri Kapwa, nou pral pran Lali, nou pral pran Nazon, nou pral pran wout Ayewopò, nou pral pran tout moun mayi gate yo, Simon Pele, genyen Lasalin ki pral gen yon gwo rasanbleman avan manif lan pati, moun ap rasanble la, Pon Wouj, moun pral rasanble la, Waf Jeremi, Dèlma 2 pral gen rasanbleman pa l, kote ke yo pral monte vin rejwenn nou nan Kafou Ayewopò, Kafou Peyan, Belè, Solino pral rejwenn nou oubyen sou Nazon oubyen nan plas Papa Desalin, Kanapevè, Kafou Fèy, Kafou, tout moun sa yo pral jwenn nou sou plas Papa Desalin, Petyonvil pral desann nan Kafou Ayewopò, Site Solèy pral genyen sa nou rele rasanbleman va deplase, yo pral vin rejwenn nou 3 me, e moun Kanal 2, moun Dèlma 33, Solino, plas plas Ti plas Kazo, Jeral Batay, yo tout pral reyini nan Kafou Jeral Batay la. Kafou Fleyo, anvan Kafou Rita, yo tout tou, yo pral gen pwen de rasanbleman nan kad gwo manifestasyon sa a. E sèl bagay m ta renmen pale avèk Inibank. Inibank, tande la rezon wi. Bon, Inibank, nou wè pèp la konprann bagay la. Pa fè tèt di. Dola fin ap bese. Kounye a Inibank ranmase tout dola l kenbe yo. Li tande Bank Santral di 62 goud pou yon dola. Inibank kisa l di? Wi mete 62 goud nan bank lan. Lè w al achte nan men l li di w se sèlman 50 dola. W al pran kòb ou lakay li di w li pa ka ba w li. Epi l ba moun achte dola pou li oubyen vann dola pou li a 78 goud. Inibank nou konprann jwèt lan. Men pèp ayisyen ap pran nòt. Manifestasyon sa a, si Inibank pa tande larezon, m wè sa k pral rive l. E pa paske m rayi yo. Okontrè! Se sove m vle sove yo. Men si yo pa tande larezon, m wè sa k pral rive pèp ayisyen. Nan kad sa a, nou kwè tou, pouvwa a tou, li an danje. Avèk yon seri de desizyon ke yo pran, ann pran kesyon, kesyon dekrè yo y ap pran tout jounen. Men mezanmi, m sonje Louis 14, ki yo menm, yo te konn pran seri de desizyon lontan. Jodi a, desizyon sou kesyon 7 mwa, m pa kwè bagay sa yo ka vin repete nan lòt peyi non. M ta swete dekrè sa yo, yo pou yo lage nan poubèl. Mwen menm, jodi a, moun ki la yo, se pou yo konnen, m vin la m pa vin fè menas. Men m vin anonse ke entènasyonal la, ke pouvwa a, ke laboujwazi, ke moun politik la, sèl bagay, pa rantre nan jwèt la pou yo gate l. Kite pèp la manifeste jan l vle. Pèp la konprann. Li pa pral kriye devan sèkèy lan, men yo pral kriye devan mò a. Yo pral kriye paske yo pran desizyon pou peyi an libere. Se sa k fè gen eleksyon Ozetazini. Nou pitit Desalin, nou respekte souverènte, nou pa antre nan afè yon lòt peyi. E nou felisite pèp ameriken an. M pale, m pa felisite Joe Biden non. Nou felisite pèp ameriken an ki deside mete prezidan yo. E nan eleksyon sa a pa t gen enjerans. Digicel pa te bay kiyès ki genyen. Brin pa te di kiyès ki devan. Tout moun te tann rezilta eleksyon Lèzetazini an paske Etazini gen gwo enstitisyon. Yo gen matirite pou yo jere afè yo. Sèl bagay, ou wè nou pa fè enjerans nan afè yo. N nou, se la n ap tann yo. E sa k fè, li te enpòtan pou n anonse peyi an, pral gen manifestasyon Okay, pral gen manifestasyon Gonayiv, pral gen manifestasyon Jakmèl, e Pòdepè pral gen manifestasyon, Tigwav pral gen manifestasyon, Senmak pral gen manifestasyon, se tout peyi an ki pral mobilize jounen 18 novanm nan, nan kad yon pwen final nou bezwen mete kont lamizè, kont pouvwa k ap fè nou abi, kont laboujwazi ki pran nou an otaj. Si manifestasyon sa fèt, laboujwazi pa desann pri manje yo, yo pa desann tou pri yon seri de pwodui tankou tòl, siman, fè, ebyen, gon lòt faz nou pral pase avèk mouvman an. E nou menm tou, nou pral pote plent douvan yon seri de bank entènasyonal ki afilye avèk Unibank. E pou yo konnen, Unibank se yon bagay gang l ap regle anndan peyi a. Paske nou pa ka aksepte, pèp ayisyen, nou te kòmanse rale yon soulajman, Unibank retounen monte bagay yo sou nou ankò, retounen fè tout bagay ap monte. Nou pran desizyon pou sa. Se nan optik sa a, laprès pale ki te televize, nou te envite nou isi a pou n te pale avèk nou nan kad gwo seri mobilizasyon ki pral fèt apati de 17, 18 novanm k ap vini la yo, pou n al di non, se twòp atò, pou n pote yon pwen final nan sa k ap pase nan doulè pèp ayisyen jodi a. Sèl bagay, nou pa menase moun, nou pa menase sektè, men fò yo tande larezon. Si yo pa vle tande larezon, pèp ayisyen an ap fòse yo tande larezon. Pral kòmanse.